Ban m lajan mwen distrè. Bèl demwazèl. M pa vle w bèl demwazèl. Joli, bèl kreyati. Ou anfòm? Bonswa. M mande w si w anfòm? Non, ou wè, mwen m di bonswa avan. Bonswa. Bonswa, jenòm. Ou ka di m poukisa w rele m? Sèt, ban m di w yon konsèy m t ap ba w, m pa konnen. Konsèy? Pou la premyè fwa w wè m ou gentan ka ban m yon konsèy, Men non, fòk se yon jou m dewa w. M panse si m rezime pou ou w ap konprann kisa m vle di w. Ban m di w, si m rezime pou ou, se yon bagay ki trè senp. M panse yon kreyati tankou w pa ka mache nan solèy konsa, ou pa wè. Oh, mesye pa manyen m. Oh. E pa dat ou pale avèk madichon an pou l te netwaye vye bannann sa yo pou ou. Bon, li kite, li gade, li fin kite zèb ap manje jaden. Bon, kidonk, si m pa t prese la, e bagay m te ka netwaye pou kò m. Ay, la andeyò m ye, m pa ka nan konprese, konplekse, bagay sesi sela. Alò, sa se lè lakay. Paske m pran nouvèl, m pran nouvèl jenn fi sa a, e m pran sant li tou wi. Gen dwa fè yon bagay ki mal, lide m tonbe sou li vap. Fò m parèt lakay la, ki se, kidonk, pou m ka wè, èske se pa yon bagay ki mal l ap fè, lide m pa konn tonbe sou li konsa non. Lide m sou li sèlman. Pa touche pa mesye, ok? Ah, ou oblije joure m an lòt lang pandan m manyen w, se manyen m jis manyen w. Kisa m di w ki deranje w? Kisa m di w ki fè w gen t ap joure m? Sa m konnen ki ne touche pas. On dirait que ou pa t al lekòl. Ok, kòman ou di l? On dirait que ou pa t al lekòl. Ou ka pale nan lang ke m pale a, silvouplè? Mwen di konsa, se kòmsi mwen, m di w ne touche pas, ou di. Lekòl pa fèt pou tout moun. Si w oblije ale, m pa oblije ale. Pa pandan m ap pale avè w la, w ap se renmen m renmen w. Ah bon? Konsa yo ba w edikasyon menm? An, edikasyon? Lè w pale de edikasyon, de kisa w vle pale? Ah, m dezole, paske m wè w se yon moun, m pa, paran m pa ban m edikasyon sa, pou m pale ak yon moun, tout sa m di l pa konprann. M ka bay tout yon plezi. Donk ou pou mennen paran m kay paran w? Demwazèl, vin non! Ou pa di m sa w bezwen ankò? Vin non, silvouplè. Kisa w bezwen ankò? M di w li deja wi, an gwo m koze. M renmen w. Kòm ou di pou mennen paran m kay paran w, lè n ap negosye. M achte 25 goud pen. Jal nan fanm, n ap jere l. Ann tou kòmanse, ann tou kòmanse jere sa non. Bagay ki difisil ladan ankò la. N ap fè m la mesye, nou konnen m konn manje pen avè n. Al vale bagay nou yon lòt kote. Oh oh. Cheri, ou mèt ale, ou mèt ale, pita n ap pale tande. Ou mèt ale, n ap pale pita. N ap pale. Ey, mesye, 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 mesye. Sa k pase? Ah, mesye. Ah, ah. Moun ou p ap manje. Ah, la pa la, monchè. Oh, bon, bon, m di m p ap manje, nou pran nou menm n al vale. Pa di ou pa vle, men. Bon, ah, nou menm ap pale yon bèl demwazèl konsa, nou vini nou blaze m, mesye. Ah, nou pa gen edikasyon lakay nou. Ah, men pa gen pwoblèm. Alo? E sou ide m mache. Sa ide m di m fè, se li m ap fè. Paske, ide m pa konn bat sou jèn fi sa konsa. Pou m al antre anba, kidonk pou m wè kisa Ana ap fè. Paske Ana, Ana se yon jèn fi m pa ka konprann menm. Lè l ap mache kon jan l ap voye bouda l. Oh kay Jeremi! Oh kay Jeremi! Hey, granmoun sa genlè poko vini. Alò fò m ale pou m wè. Pou m wè. Ki lè kontrè l ap fè nan kay la? E kot manman l li pran? Lè manman l ap, lè m kwaze manman l nan 83. M kwaze manman l. Fanm sa ban m yon mach. Wap! Wap! Oh kay Jeremi menm jan l mache a. E sa k fè m te renmen a manman l. Men m p ap ba w manti, se sa k fè lide m bat sou li a. Gen dwa se jan l ap mache ti bredjenn atire l. Bon, kisa k ouvè pòt la mesye? On pòt ki te fèmen, kounye a la menm jwenn pòt la ouvè. Men genlè se van, se van wi. Se van. Kot Ana non, kot Ana? Menm li gon lòt non m pa janm ka jwenn non. E Ana m sonje. Li pa vle Ana, m ap rele l Ana. Men m pa janm ka jwenn lòt non. Menm kannèl pa pale. Men wi, men travay li pa fè nan kay. Gade, li kite tout chèz anndan. Tout chèz. Gade, tout chèz. Ou konn fanm malpwòp konsa, yon bèl fi san zodè. Epi, men sa yo pa byen wè jan l kanpe ap pale ak gason non. M ap tann li la. M ap tann li. Sa n ye la? Bonswa granmoun. Bon ki mirak mwen te bonè kon l pa m pap dòmi li menm. Kisa se la? Ada? Sa genyen papa? Ada, Ada, ou kòmanse bouche bab nan kay la. M ap retire rad sou mwen. Sa li pa fè la? M ap vini. M pa di w vre. Ada pran kay la. Men mwen granmoun. Ki sa pran nou la? Lè nou pa t ka pa ale nou te gen kranp nan pye. Kounye a m parèt la mezanmi. Ki kounye a parèt la? Bon, sèlman m pale w pou ti bagay gade sa yo. Ti bagay kout sa yo m pale w pou yo. Ti bagay kout sa bann ti bredjenn nan lari a. Depi yo wè anba bra w y ap anvizaje w. E ou se yon ti moun predi pou anpil. Sa l te ye m lakay mwen m pa ka mete sa. Ou lakay, bon e si y ap pase la? Bon, e si yon moun parèt la m di w? Enben yon moun parèt, bon sa m konnen, pa yon rad ki sou mwen. Bon kounye a m ta byen fè w priye avè m. M ta byen fè w priye avè m la, bon malerezman w pa ka. Paske pou bagay m pral di w la, gon dyalòg nou pral fè, fò n envite Bondye nan priyè a. Alò koupe fon m pral priye pou ou. Tout la sent jounen w ap priye, w priye, w priye. Bon men priye, e ou konnen lapriyè ki gid mwen menm. Kite m priye, mèt koupe fon paske w pa di m pou priye. Kite m priye pou èd Bondye a chanje w. Enben papa jan m ye a ou ka priye. E pa sou, e pa sou, e pa sou rad la Bondye pral gade pou l resevwa priyè a. Ou ranste la twòp. Pa pran pale twòp, priye. Ban m priye. Koube fon w. Koube fon w m di. Seyè, men nou vin devan w nan moman sa. Tankou pè yo konn di, Mari ou sen, ou se manman Bondye, lapriyè pou nou jodi a, menm lè nou tonbe nan peche. Men sa e pa fòt nou, lè nou gade bouda medam yo, nou oblije tonbe nan peche. Bon, ki fòm priyè sa w fè la? Ala silans m ap priye, ala silans m ap priye. E pa fòt mwen Seyè. Medam yo gen bèl dèyè, yo gen bèl dèyè. E pa fòt mwen. Lè m gade yo, m oblije tonbe nan peche. Ala vin tande priyè a. Alò e pa fòt mwen Seyè. Wa padone m, paske a chak fwa m gad bouda yo, m anvi fè adiltè. Papa, bon depi talè ou vin la e pale sèlman pale, ou pa di m kisa pou m fè m al fè manje. Men kounye a w tonbe nan dyab nèt, m ap priye, mwen poze m priye. Priye, alò, si se yon dyab ou ye, si se yon dyab ou ye, ou p ap ka manje m. Kidonk, antre anndan an, si gen travay ki gen pou fèt, w a fè travay. Pase, m wè w yon jan w ap met daye w nan lari a, gade dèyè nonm ou ye, e m konnen m poko la pou nan bagay sa yo. Antre anndan. E monte la m grangou m pral chèche bagay. Non, non, pa ka soti, antre anndan. Hey! Eben ale non Ana, ale! Ale! Bonswa. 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 Silvouplè, konsèy fè tout la? M pa tande chòdyè non, ka fon ti pale pi fò. Konsèy fè kè? Fò m pa la non, men w ka fon ti tann li wi, paske li pa fè twò lon, l ap vini. Dakò, Carmel. Men chèz li, ka chita wi. E pa depi tann dat ou vin la ou pa janm pale, ou pa bwè ti dlo, ou pa bezwen anyen? M pa pran anyen ankò. Fòs sa pa m pa konprann, fòs sa gen pwoblèm avè l. Ebyen ok, ou mèt rete w cool. Yeah. Pa m ap vini talè. Ok. Ok. Yeah. Dakò. Salut papa. Ana! Ana genlè pa fè travay nan kay la. Ay lè granmoun sa ap rele m fò konsa. Ou fè travay, ou gen chans ou fè travay. Oh. Hey! Mesye sa vin kote w depi talè a. Bon nèg la, e li k t ap pale la wi. Ebyen ou mèt chita wi. Ou pa ka di m chita konsa, chita la. Men e kote w l vini? Kote m li vini? Ebyen sou sijè w li vini, ou mèt chita. Kòman w ye blan? Ou anfòm? Ok, ok papa. Bon, m kontan wè w wi. Ki move van k voye w isi? Chita non pa. Wi, m ap chita, m ap chita. W ap fè w mache? Wi. Monchè, sa k pase menm? Enben m anndan an wi, si w bezwen. Mèt, kanpe, kanpe la, kanpe la. Kanpe la, la. Blan, fò w degaje w pale kreyòl la byen. Mwen pale avè w, ou pa janm di m anyen. Fò w degaje w pou w pale kreyòl la byen. Men tande, fi m nan e lanmou m vle lage l. Men w gen tè? Ou gen bèf? Ki fi papa? Ki fi? Enben, fi a deja nan men w. Papa ki fi? Gen de fi la. Bon pa gen de fi la w ap di papa ki fi. E pa kounye a papa sot di m poko limena. Si se, bon, e w wè m nan w pa konnen. Si se pou ti blondè tèt kòday sa yo k nan lari a, yo p ap antre la. Men se blan m anvizaje mwen menm. Dayè m se papa w, sa m di w fè, se sa. Apati de jodi, blan, blan, Tina. Ana, Ana. Alò se ti sounon m ba li wi, Ana. Kisa w di blan nan bagay sa? M vin lage l nan men w wi. Menm lè l ap radote la, m granmoun. Kiyès ou lage nan men l lan? Ana. Ou pa t ap di l anyen? Ana pitit Majori wi. Ou pa t ap di l anyen, ou mèt di, ou mèt pale avè l, ou genlè pè l. M pa pè l. Fò w pale avè l, fò w pale avè l. Alò kay pou ou. Ban m di w yon bagay papa. M pa gen tabak la. Non, m pa gen, fò ta pote yon ti tabak mwen lè w ap tounen la. Fò ta pote yon ti lajan tou. Ou wè sa m di w la? E si w pa pot sa yo tou, jan w wè m alèz avè w la, ba yo ap tounen dèyè wi. E konsa m ye. Lè w ap tounen la, fò w pote yon ti bagay. Non blan. M santi m pa ka rete nan Ayiti ankò wi. Èske w ap fè m pati? Fò ta achte machin, paske lè m pral nan jaden, gen kèk kote m prale lwen. Fò ta achte machin mwen. Enben gade, pou n konkli, fò tou ban m prèv, fi a ap ba w prèv. Li pral fè w ti bo pou ou. Kanpe non, li pral anbrase l. Ana m pale avè w wi, anbrase mesye a. M pa dakò bagay sa mwen menm. Blan ou mèt anbrase l, ou mèt anbrase l, pa ou l. Ou mèt, m di w ap anbrase l wi. Kot bag ou? Kot, kot, kot?